Cheri, m gen yon bagay pou m pale avèk ou. Byen pale avè m, bebe. E, depi avanyè, m pa konprann Jenny anndan kay la menm, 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 menm. E, lè ou te vin kote m nan la, w raple w lè w te vin kote m nan la? Jenny poko janm ap soti deyò a pou l pa vin kote m, menm si se yon dlo l ap al achte, li di freo m ap vini wi. Avanyè, annik m rete, li soti. San ke l pa di m kote l ale. Li gen yon zanmi, m pa, bon, m pa raple m kòman l rele. Yon ti dam, li toujou ap vin kote l la. Sanble se li menm k ap pran tèt li. M wè l ap met yon seri ti kout, ti bout pantalon raz dèyè. Gen yon seri stil m wè y ap vin, manzè ap achte. M pa konprann. M vin pa ka kontwole Jenny nan kay la menm, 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 menm. Pandansetan, m ap travay di pou m peye inivèsite. So, paske m gen pou m pale avèk li, si l pa chanje, li p ap soti byen avè l, li p ap soti byen pou m avè l. Zanmi, ou poze w? M poze. M wè w ap pran bon ti van la wi man. Se nòmal ou anvi pran van tou? Monchè, m te ka pran van tou wi. Sa pase. Men, m anvi di w yon bagay. Pale avè m, e blòdè nou ye, pale avè m. M ap pale avè w. Monchè, lapèn yon gason se pou tout gason. Sa w ap di m nan m pa konnen non. Bon, m oblije pale avè w kanmenm. E, kòman w poze w anba bèl kay sa la, m wè gen travay ki poko fini, bagay sa yo. Monchè, se yon ti travay m bezwen. Travay ou bezwen? Ti travay m bezwen. Monchè, epi e kounya w vin kote m la? Bon, ou konnen, m mache, nèg ap mache. M ap chèche. Dat m ap mache fè kay nan zòn nan la menn. Sa se dènye travay m ap fè wi baz. Bon, men jodi a antouka, jou chans mwen tou. Sa vle di ou bezwen travay? M bezwen travay. Sa vle di kote w kanpe a la w ap travay? Wi, m sou travay. Bay pye m kòmanse sal wi. Sa w pa wè? Gade. Men, bòs la. Bòs la ki sa? Jan m sipliye w pou yon ti travay. M pa te kwè se sa, bòs la. Epi depi w kòmanse. Kòmanse, ou pa wè, ou pa wè jan l sal men. On bagay blan gade, li prèske tounen krèm menm. Kòmanse. Men pa gen pwoblèm, mèsi anpil wi frè m. E pa w ki tan ale menm? Non, lavi. A pa fè sa monchè, e pa travay ou bezwen? Wi, travay m bezwen se vre men sa a, se lavi. M ba l w frè pa m, m ba l w. Misye funny man. Nèg la menm kankou yon bon kay, menm mèt kay la m pa rekonèt li vin mande w travay. Ou di l kòmanse siye bagay pou yo pou ou, li ale. Ou wè e kèk vye avadra, kèk fanm wi, ki pran tèt li la, l ap mache fou. Menm mèt kay la m pa konnen non. Bon si mèt kay la vini la, l ka fout mwen deyò. Ban m gentan deplase tande. Avan mèt kay la vin jwenn mwen la. Nèg ap mache chache travay men gade, gade jan bagay pye m sal, gade. Gad pou monchè. Bon, cheri, ou konnen ansyen tan ki te genyen, e pa li menm ki genyen konnya. E si timoun nan se jèn fi l ye, lè l ap soti li pa ka mete gwo rad granmoun sou li, ou konn sa. M konprann sa w di an, e ou menm poukisa w pa oblije kale kò jan l ap kale kò l lan? Mwen menm avè l pa menm, paske m gen mari, li menm se jèn fi l ye. Bon, sa w di a, m wè sa w di a wi, men lè pou l pran responsablite pou l kale kò l la, fòk se lè l lakay li, e pa pandan li lan kay la la. Lè l vle kale kò l lan, l ap just soti, li pral jwenn gran prelon l lan kounya, pou yo mete ti bout. M pa konnen si se sou twotwa yo pral kanpe, paske stil l ap fè, stil rad m wè l ap mete la, Jenny te mèt pran yon valiz met anba bra l al kanpe sou twotwa. Cheri ou pa ka pale konsa. Ah non, m p ap pran l nan men l. Si w voye l al kanpe nan lari a, e ou menm li gen, sa w di l fè? Bon, si l panse l te genyen, m panse ke sa m di l, li t ap asepte avèk tout sa m ba li yo. E pa tout bagay. Jenny pa gen pwoblèm rad. Bon, m kwè. Ok, an nou kite sa cheri. An pasan sa, m gen pou m sòti la. Oh! Oh! Ou pa serye, ou pa serye. Pasa. Mon frè. Kote w ye? Ou pa serye. M la mesye, nou konnen. M pa ka wè w. M la mesye, m poze mesye. Ay fò nèg kap fè, a gen menm men. M la m poze. Konn n ap bay la. Bon, nou ti bann prale a mwen a bòs mwen la. Kòm ou la, n ap pull up. Enben nou gen lontan nou pa wè, n ap ale ansanm mesye. Bon, li pa chalè, ou la de gen. Fò lage. Ann lage, ann lage. Ale, ann ale. Apre sa mesye ap gen. Yon mesye pa pale. Bagay yo jan pase. Oh, Cliff, sa k ap fèt zanmi? M pa tande menm, kòman sa ye menm? Ah bon, ou konnen. Kou di sèlman, frè m. Epi, machann alonj. Sa k machann alonj la? Kòm mwen w rele m, men mwen m pa konn sa w ap di. Sa w gen? Kòman yo di w manzè? Mwen byen, e ou menm? Vin konprann sa mal li fèt pou wè m gen nan machann alonj. Se jis yon fason pou m ka felisite w pou kwafi a, li vrèman bèl. Dakò, mèsi. M pase, m santi w prese pou m pa. Avèk yon zanmi m pral rankontre douvan. Vrèman? Yes. M pase, ou vrèman bèl, vin antre nou. Mèsi, jenòm. Apre sa, ok, tou pare ankò? Yes, tou pare ankò. Wi. Ou rele m, di m non, kisa w t ap di m? Bon, cheri, pou m byen di w, m toujou souvan chita nan zòn nan. Pou m byen di w, se pou la premyè fwa m wè yon bèl bebe tankou w ap pase nan zòn nan. So, ou vrèman rive sou mwen. Ah, ok. Ben, ou rele m, menm non m ou pa konnen. Epi, Se koze ou de koze avèk. Bon nòmalman m panse sa pa yon pwoblèm e. O mwen m panse ou t ap prezante w avan. Bon nòmalman mwen se Fanfan. Ok mwen se. Mistè Fanfan. Ok Fanfan mwen se Lydie. Oh Lydie ou vrèman gen yon bèl non. Merci mesye Fanfan. Apre sa Lydie e kisa Fanfan ka fè pou l genyen Lydie? Oh ki mòd kesyon stupid sa? M poze yon kesyon. Wi m pa ka reponn non. Ou oblije reponn. M oblije reponn? Wi, nòmalman. Pwoblèm wi. Ale, di m sa w gen pou di m nan. Paske m prese, zanmi m nan ap ret tann mwen. Sa vle di, zanmi w lan ap ret tann ou. Ki bagay ki plis enpòtan ke sa w gen pou w di a zanmi w? O, ou rive twò lwen wi. Ok. Bon, e m p ap twò kenbe w. M panse ke èske nou ka fè echanj nimewo yon fason ke pou nou ka pale plis? Paske w di m ou prese. Kòman kou di sèlman menm? Bon, ou konnen. Sa k pase? E pa t menm pale avè w. Talè menm. Kote w kraze a misye menm? Misye e piti pa m li ye, bòs mwen. Piti pa w menm. Ya, afè pa m. Gad misye menm. Misye sanble yon chofè bouwèt wi menm. Sa misye ap di m konsa Cliff? Oh, bòs mwen, pa trip sou misye. M pa trip men se reyalite menm. Ricardo. Bòs mwen. Bay, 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 bay dezòd nan byen. Pa jwèt konsa menm. Fò w rele aprè pwoblèm yo. Misye toujou gon sèl kòk l ap kontan. Gen pwoblèm. Fè gen de chanjman fò w fè menn. M p ap twò rete non men m ap tcheke m ap ba w bri. Pa gen pwoblèm non. Pa bliye non, nenpòt ti travay ou jwenn, fè m konnen. M ap jere sa pou ou menn. Enben ok. Yo ban m non telefòn mwen. Mwen nou kwaze nou nan wout pa kanpe nou menm ankò tande zanmi. Ann lage misye ka reyalize m wi menn, ann lage papa, l ap chache travay. Yo, lè w gen jan de bagay moun sa yo zanmi m pa pale ansanm avè yo devan non. Ah monchè frè. Ou wè sa m di la? Bon m di w, nèg la rekonèt mwen. Ki bò rekonèt ou a? Kote rekonèt ou a? Nèg la wè w nan lari swa rekonèt ou. Non se moun yo pa nan kad ou frè. Ok, bwè nou pral bwè n ale mesye. Ba w nimewo m. Èske sa pa yon pwoblèm? Ou mèt ban m mete l pou. Men, lè w ap jwenn mwen sou WhatsApp, ou ka rele m dirèk tou. Men sèlman m swete lè w ekri m se yon bon bagay w ap di m. Pa gen pwoblèm, Lucie. Byen ok. Se te yon plezi, Fanfan. Dakò. Dakò, mèsi. Avan tou, Lucie, fò w fè yon ti tann. Èske sandal sa w mete nan pye w la, èske paske ou manke wotè ki fè w mete l? Kòman paske m manke wotè? Sa vle di yo vann yo menm pou moun ki manke wotè? M pa vle w pran sa mal, jis yon ti blag. M pa pran l mal non. A la pwochèn, Lucie. Dakò, Fanfan. Ok, cheri. Oh mesye gad kote m pral fè djòlè mesye fanfan pral gen fanm Loudi loudi ay fanm mistè fanfan oh Zanmi m. Yo Sa kap fèt? Ou pa wè m sezi? Poukisa? Daprè ou menm di m kisa k fè m sezi konsa? Non m panse ou wè m ap pote flè. Depi kilè w galan nan eta sa? Ah pa fè sa non zanmi m. Ou te jwenn travay la? Ah jiskaprezan nou poko non frè m. Sèlman pote flè pou m. Vin gade kèk fanm non menn ki te pouse w al mande m travay menn. Non pa sa monchè, w ap pran sa bagay sa yo. Flè sa kote w jwenn li? Ou pa ka di m sa. Ah monchè menn bon, ou konnen depi papa e sou wout la la mwen bèl ti flè sa menn m oblije kenbe l pou m pote pou mennaj la. Sa vle di ou pral pot flè ale? M pral pote l ale kanmenm. Ou pral pot flè ale? Ase m renmen mennaj mwen monchè. Yo è, m pa konnen w lontan baz. E kanpe m te kanpe w vin pale avè m. Ba w yon konsèy? Bon, li ka bon. Tounen a flè a tande. Kisa frè m? Pinga se remò w pral pran a flè sa k nan men w lan non baz. Monchè, m pap ba w manti patnè m. M mèt pa renmen avè l, paske mwen renmen fanm nan anpil, wi papa. Ou renmen l, ebyen antouka, bòn chans. Men, dakò frè m. Wa di m te di w sa, baz. Dakò, dakò. Gad on istwa, mesye. Men nèg yo ap mache mande travay jis pou yo pote flè pou fanm. Ok. Misye ap ban m nouvèl, li pa ka pa pran remò menm! Li pa ka pa pran remò. Antouka papa, m pral jere ti Loudi m papa. Mistè Fanfan pral gen fanm anmwe! Woy! Ya mesye. Sa vle di mesye nou poze nou la, nou konn poukisa nou la. Ou konprann sa m di w la? Ya bòs la. Sa vle di ke nou poze nou la, nou an stil nou, sa k gen pou fèt la l ap fèt. Kisa n ap konsome? Men an pasan bòs la, e sonje m gen rankont a 2 medam. Si yo vini, bon si yo pa vini sa m pral fè yo pou yo vini. Men, n ap pran bwason ki pi bon an. Ou konprann? Lè yo vini sa yo jwenn n ap bwè a, yo pa ka mande pou n chanje l. Daprè mwen menn, medam yo pou m ta wè la e frè. Mwen byen enterese a ti piti a wi. Mwen pa enterese a, e pa fanm li ye menn. Sa n ap fè? Sa w pran, nou menm n ap pran tou wi bòs la. Pa gen pwoblèm non, ou konnen. Se sa l ye. Ya. E pa chalè non. Loudi pitit, ou pa wè kòman peyi a ye, mwen m pa ka konprann, a, m santi m pap viv. Pa gen lekòl, tout bagay fèmen, pa gen anyen k mache. M santi nou pap viv ditou non pitit, sa w panse de sa hein? Kòm yon jèn nan moman sa ki di se Ayiti l panse ke l ka fè pwogrè, nan erè l ye wi. Mwen menm m pap konseye pèsòn rete nan peyi an pou ap pran jan de soufrans sa. Ou ka imajine w, èske w ka di nou gen avni jan bagay lan ye la? Ou nan inivèsite w bezwen ale w pa kapab. Ou gen rezon pitit, ou gen rezon. Mwen menm, mwen menm la franchman menm si m te gen yon kote pou m te lage kò m la m t ap lage kò m franchman. Ah. Ban m di w, an palan de sa, ou pa konnen m gen yon zanmi m pitit ki gen yon ti mennaj. Nèg la pa kanpe sou anyen. Epi manzè still renmen ti nèg la wi, anyen ti nèg la pa ka ba li menm. Franchman. E ta sanble li genlè gen yon lòt zanmi k ap ba l konsèy, franchman m pa ta renmen pou l fè tenten non. Antouka. Ah, mwen menm sa m ka di w nan ka sa, sitou nan moman difisil sa, m pa kwè yon fi ap janm pran yon nèg ki pral chita la tout tan pa ka fè anyen pou li. L ap toujou gen yon moun sou li. Paske sitou si moun nan p ap fè anyen, kisa l ap fè? Manzè nan inivèsite pitit. Ah, li pa, ti gason pa bezwen menm ret kwè ke l ap fidèl avè l. Sa ka rive l rete avè l, li ka toujou fè yon bagay deyò pou l ede tèt li. Konsa tou sa ka rive moun k ap ba li yo tou l plis enterese avèk yo. Mwen menm. Sa w di an pitit? Ah, konsèy m t ap ba ou pou ba li, sè ke si toutfwa ke li renmen jenòm nan li avè l lan ki pa ka fè anyen pou li an, ke l rete avè l, li pa oblije koute zanmi l lan k ap ba l vye konsèy. Men toutfwa ke l pa renmen l tou, ke l kite ak jenòm nan epi vi l ap mennen yo pou l mennen yo, paske nan jan bagay lan ye an, m plis renmen tankou lè yon moun lwayal. Antouka, m ap eseye ba l konsèy lan wi, men menm si m konnen manzè s on moun ki dwòl li ye, m ap eseye ba l konsèy lan. Si l vle pran l, l a pran l, s on bagay konsa li ye wi mwen menm. Men l ap bon konsa wi, paske lè w gen yon zanmi, pa sèlman la tankou pou w ap di men sa k pa bon kay moun nan, men pafwa tou fòk ou ka eseye rele l pou pale avè l, olye tankou chak jou w ap pale avèk lòt moun de li epi li menm ou pa ka ba l yon konsèy, koz lè sa pase mal pou li yo pral ba w pote chaj tou paske ou te zanmi l tou, ou konprann? E pa manti sista, ou gen rezon, men lòt semèn m ap chèche wè ansanm avè l jis pou m ba l konsèy la, m pa konn kòman l ap pran sa non antouka. Jan mwen di w la baz mwen, dat sa kot medam yo toujou. M ap leve bòs mwen. Bonjou. Sa w ap fè? M byen bòs mwen. Rive pou rive. W ap rive oubyen m ap rive? Rive bòs la epi demwazèl la te gentan pale avè w. L ap jere w epi sa k fèt la mwen m ap fè kouvèti a. Enben l pa chalè non, gen respè pou bòs ou. Alèz m ap rive. Byen di m non. So, oh, men bòs la wi, sa k ap fèt? Poze. Bonswa. Sa w panse? Bonswa. M ap kite w la. Dakò baby. M ap kite w la, pale a bòs la, ouvè kò w, oye? Sèlman, pa fè m wont. Yo ok. M pa ale lwen non. Non, m la, ok? Se sa. Poukisa w fè m wont sa? Kidonk ou pa ka pale? Sa k pase w jenòm? Men poukisa e konsa w oblije akeyi m? Bon. Bèl timoun. Yo toujou di m bèl timoun yo souvan janti. Ou pa fè pami yo non menm. Sa depan de jan w vini an. Petèt. M te sipoze vini brit, pa vre? Mwen pa di sa non. Ah, ok. Eskize m wi, m ap fè yon leve al kòmande de bagay la, m pa konnen si sa ap deranje w. Dakò. E bagay sa yo? Eskize m. E bagay sa yo? Men kidonk ou wè se a bwè wi. M panse se nou de a t chita sou wè de bagay, m panse ou wè rezon an deja. Ok. Aprè sa, kòman w ye? M anfòm wi. Kòman te pase jounen an? Tout bagay anfòm? Wi, tout bagay anfòm wi. Ou pase yon vrèman bèl nwit? Mèsi. Dakò. Ou merite plis ke sa. Ah, m gen yon kesyon pou ou wi. Kisa l ye? M sezi. Nan poulaye w ap travay silvouplè? Kòman sa? Paske ou konn kijan pou fè kòk leve. W ap fè m sezi. Bon, m panse se pou bwè wi. Ban m kòmanse bwè. M pa konn pou ou non. Non, mwen pa vrèman feel yo non. Men kanmenm m pa konn. Ah non, petèt si w te gentan di m ou t ap leve, ou t ap chwazi yon bagay pou mwen, m te ka di w kisa l ye, men ou di m ou pral kòmande, m te panse pou ou oubyen ou te ka vin avèk yon bidon dlo tou. Pwochèn fwa m ap aranje sa, men pou le moman kounya ou pa t ka fè m sa. Sèlman pa vin fè m sou la non. Pa fè sa. Hey, demwazèl, si m pa twonpe m, e pa ou menm ki zanmi Jenny an? Ba wi, sa k gen nan sa? Bon, bon, m te bezwen w anpil paske jodi a m panse ke m byen kwaze w. Ba wi, bon m avanse pi pre, sa k pase? Bon, nòmalman, lè m ap gade w byen, m wè w se yon bèl timoun, se pa vre? M twò kwè sa nan tèt ou. Wè. Bon, èske w gen paran? Gen moun ki leve san paran? Bon, m panse si w te gen paran, gen yon konpòtman w t ap genyen anplis. Talè, ou serye? Èske w avèg? Monchè, m pa lan pil pale avè w. Ban m di w, m pa lan pil pale avè w. Sa k pase? Ou konn sa k pase? M pa konnen non. Jenny se yon timoun Jenny ye, oke? Yon timoun Jenny ye? Wi, Jenny se yon timoun. Sa vle di, m wè w vle antrene Jenny nan yon bagay. Bon, m kapab di w, Jenny se, Jenny prèske mete kilòt sou li pou l soti. Pandansetan, Jenny pa t nan fason sa. M sa te konprann. Si Jenny se zanmi m, se nòmal si l ap abiye yon fason m ka wè l pa bon. Kounye a w pran tifi a w fèmen l anndan yon kay, fè l met yon seri gwo rad sou li, se sa k ap fè l bon an? Di m non. Ou konn sa k gen? Sa k gen? M panse ke m panse ke m pa menm bezwen di m pa gen paran paske m gentan wè ou pa gen paran. E alò? Ou pa konn paran m? Ou bezwen konn kay mwen? Sa vle di w vle antrene Jenny nan Antrene Jenny nan kisa? Nan bagay kanpe sou Sa w di Jenny pa t gaye deja? Wòb l ap mete a ka di w li bon timoun pou sa? M santi se yon plan li ye. Ou se granmoun? Ou panse se ou k ap leve timoun? Ya, m te gentan santi sa. Depi lè m wè Jenny te zanmi w nan, m santi ke ou ka lage Jenny nan tou. Sa wè, bèl zanmi epi bon, sa w konprann tou. Yon sèl travay ou ka fè, mwen ka jis rive lakay lan, pran Jenny. M panse ke travay n ap fè a, n ap fè l pi byen. Ou konn kisa? Si Jenny te sè m, jan w leve l la, m pa t ap leve l konsa. Ou konprann sa m di w? Si w ap byen gade m, sorry. Si w ap byen gade m, ou wè m pa t ap leve Jenny menm jan avè w. Mwen se yon bèl timoun. Ba wi. Ki jis toujou. Jis toujou kisa? Lage nan lari a. Lage nan lari a. Ou fini? Fè vakabon betize avè nou paske m panse ke yon bèl timoun tankou si w te poze song. A bon? M panse ke w t ap jwenn yon bon moun paske w pa lèd men kanmenm. Bon moun nan kisa l ye? Se sa k gen sa wi. Non, lajan. Wè. Lajan. Wi, lajan. Ok. Ou pap di anyen ankò? Bon, m pa gen anyen pou m di ankò. Bon, si ke ou te gen paran, m ta pral di w, m ta pral lakay paran al pote paran w plent ou, bon. M pa bezwen al kay paran w, bon, mwen santi. Si manman w te la, li pa wè kòman m ap leve Jenny. M santi lago nan lari a. Gade l. Ok. Alaba. Bòn chans. Kiyès ki bay nimewo sa? Alo? Wi, bonswa, mwen menm wi. Kilè m avè w gentan tounen rele m nan? M te byen rive. E ou menm? Kòman? Chita m chita. E ou menm, sa w ap fè la? Sa vle di mande m devan ankò la. Men, ok. Kilè nou soti ankò la? Oh! Jenny!